Daprè otorite yo, se yon obligasyon pou sitwayen yo pote mas pou pwoteje tèt yo pandan pandemi kovid 19 la prezan sou teritwa a. Pou pèmèt popilasyon an jwenn epi pote mas kòmsadwa, gouvènman an koumanse yon seri distribisyon plizyè kote nan peyi a. Mache Dumornay nan Dèlma ak mache Gérald Bataille nan Taba se 2 mache kote yo distribiye mas vandredi 17 avril 2020 an. Apre diskou prezidan an avèk premye minis lan ki te anonse ke nou pou yo kòmanse fè distribisyon mas yo e nou te mete priyorite a sou mache piblik yo. Donk, de konsè avèk meri Taba, nou met tèt nou ansanm pou nou fè distribisyon an. E nou tou pwofite pale a machann yo tou, ba yo enstriksyon règ ijyèn yo. Li enpòtan pou pote mas la. E nou felisite anpil nan meri yo ki pase de inisyativ ki mande pò mas la egzijib. Donk, jan mwen di an, direktè mache a, AZEC la, ki vin ban nou sipò jodi an. E jan mwen di an, pou nou ranfòse mezi ijyèn yo, paske plis ou mete mas la, w ap pwoteje tèt ou, w ap pwoteje yon lòt. Leta ayisyen ap kontinye fè gwo jefò pou goumen kont pandemi kowonaviris la, pandan yo rete kwè patisipasyon popilasyon an ap pèmèt travay la pi efikas. Nou mande popilasyon an fò l kolabore, paske si l pa kolabore, kèlkeswa sa n fè a, li p ap gen yon enpak. Paske gen de mezi se nou k pou pran yo, se nou menm Leta, se nou popilasyon an, se nou tout ansanm ki pou fè l. Paske Leta pa ka fè l pou kont li san popilasyon an pa kontribye ladan l. Responsab mache yo ak otorite lokal 2 komin yo felisite gouvènman an pou travay sa a ki daprè yo pral anpeche kowonaviris la pwopaje. Nou la pou nou kapab eseye travay avèk machann yo, pou nou kapab eseye pale avèk yo, pou yo kapab eseye pran inisyativ sila o serye, paske maladi a egziste reyèlman. Paske gen anpil moun ki pa kwè, sèlman m ap di nou, lave men nou, pwoteje tèt nou, pou maladi a pa fè plis ravaj nan peyi Dayiti. Popilasyon an, fòk yo swiv konsèy ministè a bay, paske se pou pwòp tèt pa yo, se pa pou yon lòt moun, paske lè w pwoteje tèt ou, se pou yon lòt moun ou pwoteje. Paske jan Bib la di sali a pèsonèl, men finalman lè w pèdi, se ou ki pèdi. Nan lide pou pèmèt plis sitwayen jwenn mas pou yo pwoteje tèt yo, gouvènman an ap kontinye ak distribisyon an nan divès lòt espas nan peyi a.